Bosmans toujou di konsa si yo fè l, e nou ka fè l tou, pa vre? E m gen enpresyon si gen yon moun ki gen volonte ki pou fè l, yo ka fè l. Men nan kontèks li di sa li a, li pale jis pou yon moun, de moun, twa moun ki gen volonte ki kapab fè yon bagay. Men si n ap di nan kontèks Leta ayisyen, m gen enpresyon Leta ayisyen, nèg ki vwayaje ki nan anndan Leta, yo wè kisa ki fèt, menm nèg ki nan sektè prive yo tou, yo wè kisa k ap fèt nan tout peyi etranje, men yo menm yo pa gen volonte pou yo fè anyen. M gen enpresyon ti jèn k ap goumen an, ti jèn ki toujou reve a, se yo menm ki gen volonte pou yo fè. Yo tout ki gen anvi pou yo fè, men nèg ki nan Leta pa gen anvi pou yo fè. Se pou m di kisa? Dirèkteman mwen la Hard Rock Café. Hard Rock Café se resort ki pi gwo e Bawalo. Men anndan gwoup Punta Cana. Lè ou rive nan espas sa a, se yon lòt mond, ou jis pa anvi soti deyò ankò. Ok? Konsa tou, gen youn nan mwayen yo pale avèk touris yo nan fason endirèk, paske yo toujou mete de pano dafichaj, tankou lè touris la vini. Si l ta pèdi, li jis wè kote, li jis jwenn gid lan. Depi jwenn tablo an dirèkteman k ap mennen l kote li sipoze al tann, e mèt di w gid touris yo k ap pase chèche l pou mennen l kote li dwe ale a. N ap gade bèl plaj nou gen Ayiti. Tankou isit Repiblik Dominikèn, sitou nan kote ès, plaj yo pa fin tèlman pwòp. Yo toujou gen yon matyè, bon, m kapab di, Dominiken rele l salgas, ki toujou ap monte sou plaj la. Men se toujou k ap mande yon pakèt, yon pakèt netwayaj. Poutan nou menm nou chaje plaj, nèg ap pran plezi. E poutan, kote pou nou atire touris yo, yo pa janm vini. Ok? Yo pa janm vini. But se paske pa gon travay ki fèt. Poukisa de twa nèg nan sektè prive a pa di monchè ann mete kòb, ann voye kò nou Jakmèl, ann voye kò nou Okay paske zòn sa yo genyen e bèl kot litoral yo. Ann envesti ladann, ann fè de plaj, ann fè de chèn dotèl, ann rale touris yo lakay nou mesye. Bon, si Pòtoprens lan touris lan pa ka desann, ann voye kò nou dan le nò, ann voye kò nou dan le sid, paske la yo se kot litoral yo ye, nou gen yon bèl lanmè mesye k ap gaspiye. Ann mete men ansanm, ann sove Ayiti, paske nou gon pakèt jèn ki ka travay, nou gon pakèt jèn ki pale anglè, nou gon jèn ki pale fransè, nou gen jèn ki pale bon jan espanyòl, e nou gen jèn ki vrèman entèlijan nan lang vivant yo. Bon, si nou fè sa, nou kreye yon lòt travay. Paske ann Ayiti, yo toujou di, monchè, se Leta ki pa bay travay. Leta pa la pou l bay travay, Leta la pou l òganize peyi, pou fè peyi a mache, mete de estrikti an plas. Men se nou menm ki pou ouvè pòt nou pou de envestisè entènasyonal rantre, pou n rale touris yo lakay nou. Mwen menm, se tout yon plezi pou m ap mache vizite yon pakèt kote an Repiblik Dominikèn, men trè byento, n ap gen pou n jwenn yon sòti nan emisyon lakay nou, emisyon ki se Kay Vwazen. Non pa m se El Señol. Rete konekte avèk nou sou chanèl lan. Pa bliye, toujou fè le nesesè. Kite yon mo, sa ou renmen, sa ou pa renmen, e kisa ou ta renmen ki pou ajoute anndan emisyon sa. Non pa m se El Señol jan n di l ankò.